Anpil fwa, Bondye kite van vante nan lavi w, li kite pèsekisyon yo vini, paske l bezwen retire w nan zòn de konfò w lan, pou l al mete w nan zòn ke l prepare pou l beni w. Anpil fwa, manman, papa, frè, sè, kouzen, kouzin, bon zanmi, leve kont ou, ebyen se Bondye ki otorize l konsa pou w kapab kite zòn, anviwònman kote yo ye a, pou w al nan zòn kote l prepare benediksyon pou ou. Gen kote w ap viv, gen kote w ap evolye, w pap ka beni la. Bondye pap kab pase avè w la. Fò w kite zòn sa pou w al nan zòn kote Bondye prepare pou ou. Jozèf pa t ap janm beni nan mitan frè l yo. Bondye otorize frè yo soulve kont Jozèf. Yo lage l nan pwi a, l pa mouri. Yo vann Jozèf. Jozèf antre ann Ejip. Jozèf pral vin dezyèm sitwayen peyi Ejip. Jozèf pral sove tout fanmi l anba yon gwo famin. Donk, anpil fwa lè w wè van ap vante, lè pèsekisyon yo vini, enben se wout Bondye ap fè pou l deplase w nan zòn de konfò w lan, pou l mennen w nan zòn kote benediksyon l prepare ap tann ou. Jodi a, m pwofetize sou lavi w, ou menm yo pa renmen, ou menm yo pa konprann, ou menm yo pa bezwen, ou menm y ap imilye, ou menm y ap rabese, ou menm yo pa pran pou moun, m pwofetize, se pou tounen yon Jozèf nan fanmi w, se pou w pase a fanmi w, paske Bondye gen gwo bagay ke l rezève pou ou, men fò w kite zòn de konfò sa pou w al nan zòn kote Bondye ap tann ou an.